Lòt jou la, poutèt telefòn ou ap sone, ou pa ka kite l nan men m. Kounya pou m pale avè w. Oh, ou toujou poze bagay sa? M pa gen tan, yo gentan ap tann mwen, tande. Oh, ou pa ka bliye bagay sa? M bliye l, m pa gen tan, yo gentan ap tann mwen. Oh. Nèg mwen se nèg pa m li ye, m pa ka pa bliye. M ale. Mesye! Vin ka fanm nan bon de pati m ap pati la non. Non yon misyon m pral Gonayiv yo envite m wi mesye. Ala de bagay, m pral louwe Jezi. M ap byen pase! Se kite telefòn li l al kondi fanm. Kite fanm pran tèt li, l kite telefòn nan. Jan m te renmen jwe Junior, gade yon bagay! Hey! Retire kòd. Oh, sanble misye chanje kòd la. Poze men. Lakay ou m ta prale la men. Ah monchè, m gen kèk bagay pou m eksplike w men. Ou konnen m pa gen lòt nèg pou m pale men. Ebyen vire m t ap vire nan bren an la, e sa n ap fè? Nou pral chita nan baz la nou pale? Monchè, lesansyèl vre men, paske m gen anpil bagay pou m di w la. Ebyen ann alò. Ay! Ki gen ann pale non. Yo men, ou konnen m ap rele ti dam nan men m pa ka jwenn li. Pandan m ap vire, m ap fè yon ti strikè, yo men, mwen si m jwenn kèk ledi, oh oh. Ki moun konnen mwen manzè men tèt li bese nan telefòn men l ap, konnen yo pa m yon sèl nèg bay sa yo. L ap tcheke. Epi m gentan wè l epi m kouri al kache dèyè yon pye bwa men. Si yo mwen wè men tout plan manke pase atè men. Blag w ap fè la oubyen? Ou kwaze avè l wi. Kwaze avè l menm. Li pa gentan wè w? Non monchè, m kouri m di w monchè. Tèt li konnen yo toujou ap tcheke sou Facebook bagay sa yo. Se menm jan an tou menn. Ou wè fanm m ap di w m renmen anpil la? Fanm nan fè m pa kwè nan li menm. Sa k pase? Lòt jou, pandan l vin lakay la, m ap pale, m ap bay ti dyalòg, fè ti blag ansanm. Kounye a, gen yon moun ki rele l. Gen yon moun ki rele l, mande l kiyès sa, li di m a. Yon sèten de Lawòch konsa. Mande l kòman moun nan fè gen nimewo l, li pa ka di m. Kounye a, nan menm tan an, li di konsa, m p ap ka rete non, m ale. Yo, m fache anpil men. Ah, monchè. Sa ka rive yon moun ki twonpe tou, men kijan manzè fè konnen? Yo, jan l ap pale a, e yon moun ki twonpe men. Èske manzè k pale? Moun nan ki rele l, l ap pale avè l. Jan l ap pale a, tankou se yon moun ki konn pale avè l deja. Bagay la fè m mal men. M pa ka di w anyen paske limena kounye a, yo pa mete yon sèl nèg menm. E pa tout pòt fèmen, genlè pa gen moun la. Ketura genlè dèyè paske l pa ka kite pòt la baryè a ouvè konsa. Ketura! Ketura! Sa k ap fèt la menm? Se pa dèyè a la. Se pa dat non m ap rele la, m panse w pa la menm. Ou pa m ta pran dèyè a la wi. Tankou w wè sa, wè sa m di Miami an la. Ou ka wè gen mennaj li baz. Men e pa kou w ap bay menn. Se kou pou bay wi frè. M pap ba w manti, m pap neglije menm. Bon, sa k pran m kounye a non, apa m wè m damou fanm nan yon sèl kou men. M damou men. Bon pitit, nan lari m te ye la wi, m te kite kouzin m nan la, m vin la m pa wè l la, pòt la fèmen, m t al gade deyò a la pou m wè si m te wè l m pa wè l. M vin chita la. Vin gade lè m al lakay ou, m ba w chèz, ou ban m chèz la, ou vin lakay ou m ba w chèz. Non, pa gen pwoblèm sista. Ah, ok. Yo, sa w konnen manmi fèmen? M anvi rele manzè a pou m di l m ap vini. M pa vle pou m ap mache menn pou l wè m menn. Bonè konsa menn. Ah, monchè, frè, yo, fò w demontre moun nou gen lajan tou, apa e pa dyaspora sèlman non, apa. M di l m gen lajan, m te di l m gen lajan. Èske w te fè sa m di w la? Ah, monchè, m pa gen anyen m t ap fè, papa. M pa konn pale anglè, m pa nan fòse. Si m di yon mo epi li konnen li menm. Sa pa rive non, viv nan tè a, sa ka rive yon blòf ou fè. Jan m fè a la. Yo frè, m pa nan bagay sa baz. Yo men, serye men, fò m met cho pou m di l m ap vini vre men. M ap vini, ki mwen te ye? M byen kontan w vin lakay mwen la pitit. Sa w pot ban m la menm? Pitit on zen m pot ba w la. sa m konnen. Pa sonje tou dènyèman m t ap pale w de yon jenòm ki te kontre m sou wout mwen ki t ap mande m nimewo? Oh, enhen, lè m t al lakay ou a? Yes. Ok. Lòt jou pandan m ap pase m jwenn yon lòt jèn gason ki kanpe m k ap pale m de yon moun sèten de Lawòch. M pa t menm konn non ti gason an, m gade touswit m wè kiyès ki parèt sou mwen, se ti gason m t ap pale w la. Pou l ap mande m nimewo pitit, san pèdi tan m ba li l. Ou ba l nimewo w? Pe pa mwen k ap ba w pitit pe la non. Hey, fo nimewo. Oh! Oh, ti gason fo nimewo, Fo nimewo cheri. M ti gason mande m twòp. Li mande m twòp. Oh. Sa k di w pa renmen l renmen w? Oh, ay bay bay gade sa bagay se. Bon, w ap pale la, m gon nouvo zen pou w la ke w pa t janm konnen pitit. Pa ban m. Hey! Pa kwè m kite mennaj mwen an? Kisa? Sa, talè, sa, sa, talè, talè, sa w gen a ti gason an? Pou yon dyaspora m kite l wi. Hey! Dyaspora wi? Wi. Hey! Pitit, ou fè m pa ka chita. Pou dyaspora wi? Wi. Tèt chaje. Oh, bon mwen dyaspora ka ede m. A dat m avè l la, li pa janm, li pa janm fè sezi avè l. Lòt jou l kontre m, telefòn mwen ap sone, ap fè fòs, ban m telefòn mwen, ap fè fòs avè m. M di, oh, pa fè m bagay konsa. Li pran telefòn nan, li, oh, li pou pran apèl la. M di, non, telefòn mwen, telefòn pa m li ye. Oh, men sa ka rive l pa achte l. Men l voye minit. Li ban m telefòn mwen, ti gason kenbe m nan wout la, li bat mwen byen bat pou telefòn sa. M plis kite wè bagay sa. M pa di w, sa k fè m ba l ankò, m wè ti gason yè konsa, yè m wè l, m wè malèt li nan men l. M bon Bondye pati l ap pati pitit. M konnen nèg mwen nèg pa m ye m pa ka pa twouve l. M ap tounen jwenn li ankò. Sa? Nèg mwen nèg pa m m mèt kite la. Kou jodi a la pa ya demen n ap tounen ankò. Ok, m ta renmen sa. Li genlè pral pati. M ta renmen. Yo, sa e sa li, sa e sa l ap kwè menm, men m pa, m pa. Ok, w ap vini, kisa w ap fè menm? Ki bò w ap desann? Ah, monchè, Ou gen machin? Dyaspora, kounye a ou pral Wi, ou te di ou te ka jere m monchè pou kay la ou ta pral jere m nan. E ou gen machin? Ah monchè ki bay fucking machin sa menn? Timoun ye m pako voye machin vini epi epi that's it menn. Timoun ou ye? Sa m ye menn. Sa fè, Men sa n ap fè menn. M ap livre w kay la, men a kondisyon ou konnen dyaspora ye fò w ta ban m ti lajan ameriken an. Ah monchè ou pa frè m vre monchè pou ki lajan m ap ba w la? Ou gen kòb monchè, mwen dyaspora ye. Ou pa travay menn? Depi kilè ou kite travay ou? Yo. Di m menn. Moun nan konn, moun nan ap pèsiste m gentan wè. Talè Ketura, malèt la ou wè ki fè w ap tounen avè l oswa desizyon pou tounen avè l menm? Malèt la ka la tou, men pa malèt la. Ti gason sa twò brit, kenenpòt bagay la toujou bezwen voye kou sou mwen. Gade lòtrejou la, nou kontre la, e pa de, e pa de kou non ti gason ap pran pran telefòn wi. Dyaspora rele m, telefòn nan ap sone, m pa vle pran telefòn nan. Oh, ban m telefòn, ban m telefòn, ban m telefòn, m di m pap ka ba w telefòn nan. Oh, ti gason an nève, ti gason bat mwen byen bat nan lari an wi. Li tèlman bat mwen, anfen. Nou menm medam parèy mwen sa yo, depi nou jwenn yon lòt moun ki ka ba nou yon bagay, sa nou te genyen an, nou gentan ba l tout defo ki genyen. Pou dat m konnen w renmen ak ti gason sa yo, kounye a w jwenn defo pou ba li? E tann m ap tann, depi m gen pou m tande w, m ap tann lè w pral lakay w ap fè zo fè tè bwate mayi, m pa kache di w m ap mete w deyò. M ap mete w deyò lakay la. Bondye tande m. M ap tou di m se pa lakay ou fini. Ooh mwen ta pou esplike w lavi a, ou vin chita kounye a m wè se ou bezwen moutre m. Kòman ou bezwen moutre mwen? M pa gen manman, m pa gen papa, m ap di w pou w pran yon dyaspora pou ede w, ou pa vle, sa m pral fè pou ou? Kounye a e nan wòch ou pral lage kounye a? Lawòch. Mesye dam. Bon, m wè w ap kritike Lawòch la, vrèman vre non an pa vrèman konfòtab, men fò w ka konprann. M kontre l yon premye fwa, m kontre l yon dezyèm fwa. M ap swiv li pou m wè. Bon, m pa vrèman rayi l non mwen, se yon peyizan parèy mwen l ye. Bon, ou menm m wè w kite peyizan parèy w al pran dyaspora. Kòman li kite peyizan parèy li ye? Li pa yon peyizan li ye tou? Li yon ayisyen li ye? Li pa yon blan, sèlman li jis New York. Epi, e sou Facebook nou te kontre wi, Katie. Sou Facebook wi? Wi, sou Facebook. Li pa mal menm non. Ti bagay wi. Nan jan m wè l la, li pa viv Ayiti. Li pa Ayiti menm. Pitit pran tèt ou, dat m konnen w a ti gason sa nou pa janm gen pwoblèm kounye a w vin pran dyaspora ki vin ap mete w nan divizyon a mennaj ou, pran tèt ou pitit. Kwè moun ap viv sou menm tè avè w la pitit mwen. K ap viv menm kote avè w la. Jan m wè l, li pa isit. Ok, m ta swete sa. Li pa isit. Epi tou, mennaj mwen an, lè m avè l la, kenenpòt bagay, li toujou aji kenenpòt jan. M pa ta swete w pran nan fo dyaspora sèlman, sèl sa m ta di w. pitit? Bonswa la. Oh, sa gen ou fin reponn mwen jou apre? Non, m renmen non anpil, non. Ah wi? M swete lè w renmen non an fò w renmen kè a tou wi. M te gen presantiman ke m t ap rankontre avè w nan wout la jodi a. Wi, nou menm gason, nou toujou gen pawòl pou n di. Oh, poukisa? Ou renmen m? Wi, Ketty. Bon, kòman w fè w konnen w renmen m? Ou byen di w, chak fwa m rankontre avè w, Ketty, kè m vrèman bat. E ou se premye fanm nan vi m depi m ap mache. Ou fè kè m bat fò. Dèfwa m rankontre w, gen de pawòl pou m al di w, m santi m pè. M renmen w anpil. Petèt ou gen dwa pa santi sa m santi a, Ketty. But, si m te di w m gen fyèv, but ou te ka touche m epi w santi kò m cho. Men sa m di w la, sa m resanti nan kè m pou ou yo vrèman elimine m. Bon, premye fwa m te rankontre w, m te ba w manti, m te di w m gen manman k ap redi avè m. Lòs manman m mouri, papa m mouri. Bon, sè ki vrèman. M gen rezon lè m t al dèyè manje a. E nèg li te genyen ki fè l pa li t ap pale konsa avè m nan? Pa ka pran desizyon pou kont mwen. Nouvèl sa a. Se nou ka toujou rete pale, men just m poko ka di w anyen, m poko ka mennen w devan sèn. Bon Ketty, poukisa lòt jou m rankontre w, m mande w nimewo fo nimewo w ban mwen? Ou parèt tou swe tou bouke wè m ap pale yon moun, ou just di m e nimewo w te bezwen. M ba w nimewo. Oh. M pa kwè w ta bezwen bay. Jan w wè m di w la. Ey, limena, sa w ap fè la? Sa w wè m ap fè? Kòman sa w wè m ap fè a? An? E lè w vin la avèk ti bredjenn sa yo, ou menm sa w ap fè la? Di m sa w ap fè. Jis wè m kanpe, frè. Jis m wè w kanpe? Wi. Kòman m wè w kanpe? Ou genlè pa wè ak ki moun w ap pale la. M wè w kanpe.